Mezanmi, an dirèk, an dirèk, pandan m ap fè spò konsa, erezman pou mwen, kote mwen ye an pa tonbe. Men gon gwo tranbleman de tè ki prèt pase Okay la. Pou kantite kay m, pou sa m wè a, se ekivalan de 12 janvye. Mèsi Bondye nèg sa pa tonbe. Wou! Mwen menm sa m fè, m kouri, m al kanpe devan yon kay ki gentan kraze, paske m konnen li pa ka kraze pi ba toujou. Men, bagay yo di. Bagay yo di. Donk mwen menm mwen byen, men m poko konn anyen ankò. Mezanmi! 7 jours sur 7, 24 heures sur 24, Haïti Viral News ap enfòme w de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti oubyen aletranje. Kèlkeswa kote w ye a, nou antre lakay ou pou n ba w tout detay sou tout sa k ap fè aktyalite, politik, kilti, spò, se nou Haïti Viral News, le média de toutes les informations. Li tèlman pase piti nan Ansapit gen moun ki pa menm santi l. Mèsi anpil Ansapit e mèsi a Radio Télé Voix de la Frontière e la station du député Patrick Robinson ki depi plizyè mwa releye moman verite. Guito Mathieu pa rele m, Guito Mathieu m pa ka pran apèl la, si m pran apèl la si m pran apèl la li pap bon. Si m pran apèl la li pap bon. Guito Mathieu pa rele, pa rele Guito Mathieu, ekri m pito, pa gen mwayen pou m pran apèl la. Si m pran apèl la, m ap pèdi kontak avèk studio Signal FM. Sa vle di nou pap ka tande moman verite ankò si m pran apèl la. Se sa e ok, ok, yon nouvo mesaj. Ok, gen kay ki kraze nan Sodo wi, nou toujou jwenn sa. E mwen se Daniel, m ap koute. Il y a ma femme qui m'appelle. Il y a ma femme qui m'appelle. Il y a ma femme qui m'appelle. Bon, m ap di madanm mwen ke m pa ka pran apèl la. Paske si m pran apèl la, tout kominikasyon ap koupe. Donk cheri, m konnen ke w an lye sur. Donk, ou konnen ke w an lye sur. Mwen menm, mwen an lye sur. Mwen an lye sur kote m ye la. Mwen an lye sur. Donk, m vle di madanm mwen, pitit mwen, manman m ki Nouyòk, tout frè m ak sè m ki ap tande, ke mwen menm, Peguy Jean, je suis en lieu sûr. Et c'est ma priorité, hein. Mwen an lye sur. Bon. E se sa. E bon, e te gen soutnans? Ah bon? E te gen soutnans bonè konsa nan inivèsite Jakmèl? 8 è di maten te gen soutnans nan inivèsite Jakmèl? Ah bon, bon. Ok, gen prizonye ki sove. Lapolis bay gaz nan Jakmèl. Les Anglais, mèsi majistra Yvon Jérôme. Sitiyasyon grav o nivo Les Anglais. Sitiyasyon grav o nivo Les Anglais, selon l'ancien maire de Carrefour, Yvon Jérôme. Gen moun ki pran gaz lakrimojèn paske gen prizonye ki sove Jakmèl. Gen ki blese, yo blese. Gen y al lopital aktyèlman pou n eseye antre an kontak ak Jakmèl. Gen yon pwofesè ki ta blese nan Jakmèl. Bon, m pa konnen, Ricardo Fleuridor, m pa konnen kòman Kanperen ye nan moman n ap pale la a. Kòman Kanperen ye? Kite m mande Valery Numa si l branche, voye yon ti mesaj pou mwen pou di m kòman Kanperen ye nan moman n ap pale la a. M ap koute w Manich, anpil kay kraze e toujou gen ti sekous chak moman. Sa se nan komin Manich. Nan komin Manich. Wi, wi, Jeremi gen anpil kay ki kraze Jeremi. Gen anpil kay ki kraze Jeremi. Ok, bonjou Mèt Pegi, mwen se Nazaire Milio, pa gen kay ki ret kanpe nan. Ok, Jeremi, sitiyasyon grav Jeremi. Sitiyasyon grav Jeremi. Ok, nan zòn Bomon, nan zòn Bomon, genyen anpil kay ki kraze. Nan simetyè la, oh, yo pale de sèkèy ki gaye nan lari. Bon, sitiyasyon grav nan Jeremi, antouka, nan Grandans, hein. Sitiyasyon grav. Oditè sa ap blage, oditè, oditè a mande m pou m retounen nan studio. Oditè, gade tout sakrifis m ap fè la a. Gade tout sakrifis m ap fè la a. Gade tout sakrifis m ap fè la a. Oditè a mande pou mwen retounen nan studio. Non, pa gen sa. Pa gen sa pyès. Pa gen sa pyès. Ok. E j'ai ma famille aussi ki ap dikte m konpòteman pou m genyen. Donk, mwen sakrifye m pou m sèvi sosyete a jodi a. Donk, tout moun la ap chèche antre lakay yo, mete tèt yo nan yon zòn ki safe, ce que mwen fè tou, men avèk yon sousi fondamantal pou m enfòme oditwa la. Mwen se Laurenson, mwen nan komin Bomon. Gen anpil, anpil kay ki kraze nan komin Bomon. Gen moun ki mouri tou. Gen kav ki kraze, ki tonbe nan lari. Moun Bomon ap mande sekou. Wi, enfòmasyon sa m fè l konfyans. Sitiyasyon an dejenere nan Bomon. M fè enfòmasyon sa konfyans. Donk, mwen se Ernst François. Oh, Ernst François Port-de-Paix. Port-de-Paix, e Ernst François, li di se bò 8 è 30 konsa ke tè a kòmanse sekwe. De manière générale, nou poko ka fè yon bilan nan zòn kote nou ye la, nan zòn Chalè, nan zòn Chalè, nou poko konstate dega. Mèsi anpil a notre ami Ernst François, PDG de Radio New Star à Port-de-Paix, ki releye Moman Verite. Donk Port-de-Paix, yo poko konstate dega. Ernst François kontinye enfòme nou. M ap mande jounalis yo, se nou menm ki pi enpòtan jodi a pou sosyete a. E se nou menm ki pi enpòtan. Jodi a se jounalis yo ki pi enpòtan. Jodi a se medsen yo ki pi enpòtan, se enfimyè yo ki pi enpòtan. Jodi a se sapè ponpye ki pi enpòtan. Jodi a se lapolis ki pi enpòtan. Tout moun enpòtan, men kategori m sot site la yo, se yo menm ki plis kapab ede nan kad jefò pou n sove des vies humaines jodi a. Alò, mezanmi, mèsi anpil a notre collaborateur Arias Saint-Fleur nan legliz katolik Les Anglais a, te gen batèm, te gen batèm ki t ap fèt nan legliz katolik Les Anglais a, te gen batèm ki ap fèt, nou aprann ke gen dega. Gen dega ki fèt Les Anglais. Merci, merci à notre collaborateur Arias Saint-Fleur. Mezanmi, pa rele m, pa rele m. Nimewo k rele 37 93 36 66 la. Nimewo 37 93 36 66 la, de gras. Pa rele m. Pa rele m. Donk, men mesaj yo anpil. Mesaj yo anpil. Wi, wi. Mesaj yo anpil. Ok. Mwen se Jean Baptiste Léonard, m ap koute nan Boukan Kare nan Plato Santral. An atandan nou kontinye chèche enfòmasyon, tout bagay anfòm, pa gen dega. Mèsi, mèsi, mèsi Léonard. Ok, nan Boukan Kare.